se lè m al travay, menm ti lasistans la bebe a va pote pou mwen. Manmi! Manmi! Wi papi! M pale w chouchou. Ou pa konn sa fè bebe? Ah, bon dat m chita la pi m ap tann ti lasistans la. Genlè ou poko menm tou. Bebe. Genlè manje a poko menm bon. Li prèske manje. Ah, mwen genlè m pap ka rete non. Paske genlè m prèske rive la pou m al travay. Oh cheri, tann manje a non papi. Mezanmi, kilè li la? M pap gen tan non. Ou pap gen tan? Non, prèske 8 è, ou konnen sa 8 è travay. Ah bebe, ou pral fè m chagren papi. Konnen bebe, fò nou travay pou nou fè kòb. Ebyen ale non cheri. Ok, lè m vini. Pa bliye achte bagay pou manje non pa. M ap fè sa chouchou. Ok bebe. Ou pral manke m cheri. Pridan wi cheri. Ok chouchou. Dakò pa. Waw, sa pral fè mal wi. Francine? Oh, vwa kòman w ye? M pa twò mal non, e ou menm? Non, fò m chita non. Ok. Vwazin. Wi vwa. Sa fè lontan m ap swiv ou. Oh, apwopo de kisa? Mèkredi maryaj ou? Non, wach. M wè chak tan w ake mari w la, se papi, cheri, manmi, lòt bagay sa yo. Kòmsi, damou nou tou damou konsa, mwen m pa damou konsa non. Damou? M konnen se non salopri a m pa sonje.